Sa cheri? Kòman w ye, bebe? Anfòm wi cheri, e ou menm kòman w ye? E sa k pase menm? Ou fè m sote, kote w prale talè sa? Ah, pitit, depi maten jèn fi yo bay pou gate nan soti. Li poko janm antre non. Poko janm antre? Non, depi lè pou nou fè semèn deyò a, li tou fè semèn nan tou chak maten, chak 6 è di maten li leve l pati. Oh, e cheri, sa k ap pase nan kay la konsa? Bon, pou m byen di w, depi lè m ap pale avèk tifi sa, li pa janm tande m. Nan tout sa m ap di l, tout konsèy mwen ba li, li pa janm pran. Se wout zanmi l li wè, se soti, se pwogram. M pa konn sa pou m fè avèk pitit sa. Waw, pitit fi m konnen m renmen l anpil, li pa sipoze fè bagay konsa. Men cheri, men sa k ap fèt, ou konn sa k ap fèt, ann al lakay la, paske nou pral pale, paske pitit la pa ka fè bagay konsa. M pa santi m ka ale lakay la la, paske m sipoze soti deyò nan lari a pou m al mache chache l. Non cheri, kalme w, kalme w, dakò, ann al pale. Ou konnen mari w renmen w anpil, ann al pale epi lè pitit mwen vini pou m pale avè l. Paske depi maten l soti de cheri, m pa konn sa l manje, sa l bwè. Lè l kite timoun nan sou kont mwen, ou gentan konnen. Se nan pa tande sa ki fè l te pran bon. Non cheri, pa gen bagay pou pale la. Ann al lakay nou, nou pral pale, dakò? Dakò cheri. Ban m primen, Besi pa janm ban m primen, li pa janm vini. E Besi konnen fò l ban m primen. Ah, ban m bay Besi yon apèl pou mwen, pou m konn sa k tonbe. Se depi talè m di l ban m primen. Sa k gen la Besi? Ah, ou konnen nan men w li ye, pandan m di w ban m bri, ou pa janm vini pou ban m bri. Men menm chita sou plas la m ap tann ou. Ban m bri. Pull up sou mwen kounya, pull up sou mwen. Ebyen ok, m ap tann ou. Bon fwa. Bon, retire valiz la. Ay, fè cho. Fon ti chita non pou m pale ansanm avè w. Pa gen pwoblèm cheri, m ap tann ou. Ban m di w, kòman jounen travay ou te ye menm? Bagay fèt byen. Ou konnen sèlman, e fatig sèlman, m fatige kò anpil, nou travay, mèsi Bondye, n ap travay, nou tounen lakay nou, di Bondye mèsi. Amen. Besi. Sa k genyen menm Besi? Pa depi lè nou fin kwaze a m pa wè w ankò. Ou pa ban m bri, ou pa rele m. Ah pitit mwen, telefòn mwen an pa bon, pa vle pran chay sè m. E sa k fè sa wi madanm? Sa k genyen? Ah Besi, gen zen pou wi pitit, anpil zen. Sa di m la, sa k pase? Ah, kounye a voye lè nou te fin kwaze a. Tout bagay ok cheri, pou kòman sa ye? Trè byen wi, gras a Dye, sèlman, jèn fi Ketline nan k ap ban m pwoblèm. Pitit fi m nan wi. Sa donk yon mal gason. Paske li soti 6 è nan maten, li rantre 7 è, 8 è. Lè l fini, sitou lè samdi, sa l pa pase l lakay la ditou ale dimanch. Sa vle di pandan m fè tèt tout bagay sa ap pase nan bout kay mwen an? Jan w wè a. E jan pitit sa konnen m renmen l anpil, pitit la fèt non, pitit la pa ka konsa, pitit la konnen jan manman soufri pou pitit. Jounen deyò a. Ah, m rive lakay la. Lamè a tèlman ap ban m pwoblèm, man. Ah, ban m pwoblèm, ap joure m. Di m konsa, se levanjil pou m pran. Deyò a pa bon pou mwen. O, se deyò a. Ou konnen ti pitit mwen an, Mike. Li te di m o deyò a m pran may, m pran gwòs, o l ap okipe pitit, l ap okipe manman, baz. Ou konnen, l ap fè tèt mwen cho, man. O zanmi yo isit kounya yo pa bon, se lè sa bon yo ye, man. Bay, pale anpil bagay nan tèt mwen. Sa w panse de sa, man? Lòtrejou, mwen chita ansanm avè l. M aprann li de twa pasaj Labib ansanm avè l. Mwen montre l Bib la pou l di de twa pasaj. Li fè m konnen Jezi pa egziste. Sa m ap montre l la se ekri l ekri, se aloral li fèt. Waw! Alekri tou, jan w tande a. Kedeline pa konnen si pa t Jezi pa t ap egziste ankò, li pa t ap la lè konsa. Sa lèd de Jezi ki fè li la kounye a jounen jodi a. Fi sa pa tande anyen nan sa m ap di l. Wè tout sa m di l, li soti isi, li pase lòt bò. E li gon zanmi. Humm, fi sa! Depi w wè l rele l la, telefòn nan sone, menm pitit la li bliye. Sa vle di kounye a e soti, bwè kleren, bagay sa yo, bagay sa yo fè sèlman. Fi sa, menm kay li li pap netwaye, kay li tèt anba. Men tande m cheri, men devan m lè m la, men pitit mwen pa montre m bagay sa yo. Devan w, l ap depoze l, li montre l s on bon timoun, men m pa la, w ap panse m se mwen ki pi pa bon moun nan la wi. Pitit pa m nan m renmen anpil la. Anben mwen m pa ka jere l. Paske fi a tèlman li pale, li fè m konnen l ap kite kay la. L ap kite kay la? Wi. Sa sa pa ka fèt, chè. Ou pa byen met sa nan men ou. Ou mèt kalme w, mwen menm pral pale a pitit la. Pitit mwen konnen m renmen l anpil, e l pa ka fè sa tou. Se yon sèl pitit la nou genyen. Nou fè edikasyon pitit la malgre li fè yon bagay ki pa t bon, ou konprann, nan mache soti konsa. L ale li pran yon pitit, men malgre sa nou okipe pitit la. Sa pa pase konsa, men kounye a nou p ap ka pran sa nan men n ankò. Se paske nou siti. Amen. Non, mesye, ou konnen granmoun yo se konsa granmoun yo ye. Sa vle di yo fin vi jenès ou. Ay, nou se timoun 2000 nou ye. Nou se timoun 2000, granmoun nan yo pa menm jan avè nou. Ou pa konprann e sa k fè wè granmoun nan ap pale. Sa w ba granmoun nan regle? Pou ki bagay legliz granmoun nan ap di w la? Di konsa kote met kò w tande Besti. A ou konnen, lanmè ap pale anpil nan tèt mwen, men nou konnen mwen, m renmen ti gwòg mwen, m pa ka pa bwè ti gwòg mwen. Mezanmi, ba nou gen nou gen gwòg, nou pa ka bwè gwòg pou mwen menm. Fò m pote pou m jere strès la, pou voye pwoblèm yo ale, m pa ka kite w strese menm. Nan tèt mwen, l ap pale anpil bagay nan tèt mwen avan yè. Moun nan jis ap lage malediksyon sou mwen, bagay, ou konnen. Besti menm. Okipe granmoun nan, Besti, okipe granmoun nan. Ou konnen pou lari a m ye menn, m pa ka fè anyen ankò menn. Ti moun nan lari nèt wi, baz. Ya menn, deyò a bon menn. Ah monchè, men nou vin avèk gwòg nou la, nou pral distrè nou la wi. Imajine w, e pa dat m tande ap pale de yon Jezi, Jezi, m pa janm tande kot Jezi vini, m pa janm tande, sa k Jezi a menm baz? Dat m tande ap pale de Jezi la, Jezi poko ka vini toujou. M pa janm wè l besti. Imajine w. Pa okipe lanmè, bèl sè m, pa okipe lanmè a. Mwen vye kay sa m prèske kite l ba li menn, sa w panse? Mezanmi, n al lakay la non, w pa ka al lakay la? M vin fout lakay mwen. Ou konnen menn, ou konnen, bagay yo pa konsa menn. Paske l ap strese w, granmoun nan ap strese w, konn granmoun sa yo depi yo kòmanse pale yo p ap mande rete. Strese m vre menn, men ou konnen timoun nan tou m genyen l bò a. Ala timoun nan, m ap resevwa timoun nan. Ah, konnen lè pou n al nan bagay nou, nou p ap ka ale menn. Nan chawa pete wi. Imajine w menn, m pa ka kite l, m pa ka al avè l menn, kisa m ta fè menn? Sa pou m fè menm besti? Ou konnen, e zanmi nou ye, ban m bri menn, di m sa pou m fè. Ki fè li pran, li kite timoun nan sou kont la. Si nou lage timoun nan nan men l, nou ba l pou l pran responsablite granmoun li, pou wè si l ap pran responsablite l. Malgre sa m sispèk menm responsablite granmoun li li p ap pran paske si deyò a pi bon pou li. E l fè w konnen se deyò a ki pi bon pou li, Se kleren an ki pi bon pou li, se tafya ki pi bon pou li. Non. Sa ou pral fè kounye a Sanba? Non cheri, men pa bliye tou, malgre l fè pitit la, se vre men se yon timoun li ye tou, paske pitit fi l la pa gen laj tou, se yon timoun li ye. Men pawòl ki soti nan bouch li e pawòl granmoun wi. M dakò wi, men ou konnen se pou nou menm ki pou mete l chita pou nou pale avè l. Paske se yon timoun, se yon timoun li ye, menm ke w wè gen de bagay li fè, ou wè, menm pitit la l pran, se laj foli l te ye. Konprann? Bon malgre w wè l pran yon pitit li ta chanje, li rete pi mal ke jan li ye a, li pa chanje, kounye w di m se yon pitit li pran l ap chanje, kote l pa chanje sa? Kisa w konnen ki chanje moun? Sa k chanje moun daprè w menm? Sa k chanje moun se dyalòg, bon li p ap dyaloge ansanm avè m, kounye a l pral chanje. Ebyen ok cheri, pa gen pwoblèm. Mèsi Bondye pa mouri m te mouri men kounye a m vin lakay la. M vini, m panse m ap pale a pitit fi m l ap tande m. M ta swete sa. Ou mèt kwè nan mwen, m ap pale avè l, l ap tande m paske se pitit nou li ye, nou pa ka jete l, nou pa ka voye l jete. Malgre sa pitit la l fè ba nou an tou, fòk nou ba yo edikasyon. Se yon sèl la nou genyen, nou pa gen plis. Konprann? Fò nou jere pitit la, fò n pale avè l pou l tande nou epi m panse tout bagay prale byen paske se sèvitè nou ye. Mwen m se yon sèvitè, ou menm ou se yon sèvant, se priye n ap priye. Men m panse depi nou priye, Bondye ap tande priyè nou. Epi m panse tout bagay ap prale byen. Wi, tout sa ou mande Bondye, l ap ba ou. Bondye ap fè l pou ou. Antoulèka cheri, pa bat kò w, n ap priye, n ap rete sou jenou nou, epi Bondye ap fè tout bagay, paske pitit la se pitit nou li ye, nou pa ka jete l. Ou pa kite timoun nan nan men lanmè a, e w al lakay mwen. Ah, m pa konnen. W al wè l, w al wè l yon lè, bagay. Genlè e sa m ap fè wi menn, paske granmoun sa kòmanse boulvèse lavi m menn. Jan konnen timoun 2000 nou ye, fò nou fè sa nou gen pou nou fè. Pale m de Jezi, vire tounen yon Jezi, tout moun se yon Jezi, Jezi. M pa konn sa k Jezi a mwen. Fò nou enjoy nou besti, pa kite lavi a strese w. Imajine w vi a tou kout menn, e pou n jwi lavi nou menn, e sa m di. Pase n ap pase, pa gon moun ki vin sou tè sa jamè ki vin pou rete. Ou konn konbyen tan w genyen, men w pa konn konbyen ou rete. Oh, B-boy son. Pwofite. Nou ale menm. Ah, ou konnen men, e gwòg la k pou ede m. Ey, al final pitit nou gon ti pòdi wi samdi nan semèn nan. Kòman n ap jere sa? W ap prale? Ah, men, m pa konn jan m ap jere sa non, men, paske ou konnen lanmè a. Fò n ale menn, fò n jere sa menn. Ou konnen lanmè ap ban m pwoblèm, men kòman m ap jere sa, men. De tout fason, m ap gade, ou konnen m pa ka pa la. Fò ban m bri menn, fò ban m bri baz. Men. M kontan wè w wi, besti. Ban m bri. Ok. Nou kwè sa. Paske se nan Bondye nou kwè, nou pa kwè nan lòt moun. Dakò, n al priye. Dakò cheri. Ann al priye.